Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Se zanmi w Sè Flosy. Mwen salye w nan non Jezi ankò. Mwen vini, mwen rantre nan mezon w, mwen rantre nan telefòn ou, nan konpitè w, nenpòt fason ke w toujou gade nou atravè Facebook, atravè YouTube, chak dimanch apremidi a 7 è nan emisyon Evolisyon Varyete Show. Men jodi a mwen pote yon motivasyon pou ou, yon ankourajman pou ou. Anvan mwen pataje sa m pote pou ou jodi a, m ap mande w pou w kapab fè sa pou mwen anvan mwen rantre nan pataj la. M ap mande w pou w kapab pataje videyo pou nou. M ap mande w pou w kapab pataje l ansanm ak zanmi, avèk fanmi, avèk kòlig ou, ak tout moun ki otou de ou, ak tout kontak ki nan telefòn ou, atravè WhatsApp, atravè kontak yo, atravè Messenger, atravè Facebook, atravè Instagram, Twitter, nenpòt fason nan social rezo yo, m ap mande w pou w kapab pataje so konsa ou menm ou ankouraje nou pou nou kapab toujou met souri nan lèv ou, pou nou kapab toujou pataje e fè travay la rive pli avan. So m ap mande w pou w kapab fè sa pou mwen, pataje videyo sa, epi chak moun ou pataje ansanm avèk li, mande yo pou yo kapab subscribe, pou yo kapab abòne chanèl la. E lè w fè sa, w ap ankouraje m, w ap ankouraje emisyon an, pou nou kapab pote pi bèl sijè pou ou, pi bèl emisyon pou ou, epi lè w fè sa, n ap kontan, epi Bondye li menm tou, l ap kontan, epi n ap rejwi ansanm nan non Jezikri de Nazarèt. Jodi a, mwen pote yon ti motivasyon pou ou, yon ti ankourajman pou ou. E ti motivasyon ke m pote pou ou jodi a, m ap mande w, fè kè w kontan. M ap mande w e m ap di w, fè kè w kontan. Sitèlman w fè kè w kontan, pou rann lòt moun kontan tou atravè de kontan w. Pa gade pwoblèm nan, pa gade sikonstans lan, pa gade sitiyasyon an, men fè kè w kontan. Èske w konnen lè w toujou kenbe yon souri nan vizaj ou, li ba w yon pouvwa e se pi gwo zam ke w te ka genyen, se souri w, se kè kontan w. M p ap pale de ti kè kontan cheesy fake yo, m p ap pale ti souri ipokrit yo, non. M ap pale kontan, kè kontan, m ap pale w de kontan jenerez, m ap pale w kontan ak tout le kè, m ap pale w kontan avèk la crainte de l'Éternel, m ap pale w de kè kontan sa. M garanti w, si w fè sa, w ap vin santi w mye, w ap vin santi w ou vin pli kontan toujou. Paske, konnen, chonje, remember, God is always faithful. He will hold you up. So sa vle di, si Bondye ap kenbe w nan fidelite li, nan konpasyon l, rejwi nan tout travay ansanm pou yon bagay bon. E pou fè sa, fè l ak kè kontan. Fè l avèk kè kontan. Epi w ap wè kòman Bondye ap leve w nan tout sa w ap fè. Nan tout sa w ap fè. Fè kè w kontan e konsa w a vin rann yon lòt moun kontan. Panse a onore. Ok, panse, reflechi, reflechi sou bagay ki onorab. E bagay, epi bay Bondye remèsiman. Epi lè w ap bay Bondye remèsiman sa, fè l avèk yon souri, fè l avèk yon kè kontan. Epi la sa ap vin rann lòt moun ki bò kote w yo, kè yo ap vin pli kontan tou, atravè de souri ki nan ou. Paske souri ki nan ou an, lè yon moun wè l, w ap beni yon moun. Souri k nan vizaj ou an, kè kontan ki reflekte nan vizaj ou an, ap chanje, ap beni lavi yon moun. Atravè de yon souri. So, fè kè w kontan tèlman, epi pou vin rann yon lòt moun kè l kontan tou. Ok, nan Pwovèb chapitre 15 vèsè 30, m renmen jan l di an anglè an, li di konsa, A cheerful look bring joy to the heart. Good news make good health. Sa vle di konsa, yon kè kontan, yon kè jwaye, li pote bon nouvèl, epi li bay bon sante. Oh yes, li bay bon sante. Paske yon kè kontan, se yon medikaman li ye. Se li menm ki seche tout vye depresyon, tout vye maladi, tout vye anxiety, tout vye panse, tout vye strès, sitou nan moman COVID-19 sa, sitou nan moman kowona sa. W ap bezwen souri, w ap bezwen kè kontan. E kè kontan sa, souri sa, ou pa konn konbyen moun w ap beni avè l nan lari an, lè w nan makèt la, paske depi moun nan wè w, li wè kè kontan sa pa yon kè kontan senp, se yon kè kontan ki soti, vient de Dieu. So, fè kè w kontan. Wi, fè kè w kontan nan Senyè. Paske m renmen pawòl la. Nan Pwovèb chapit 17, se sa l di. Li di, fè kè w kontan, fè kè kontan, kè w kontan, se mwen fè kè w kontan, li di kè kontan bay lasante. Men lè w kagou tou, tout moun wè l. Lè w nan depresyon tou, tout moun wè l. Lè w santi w anmède ak kò w, tout moun wè l, paske l reflekte nan vizaj ou. Fè kè w kontan. Paske w pa konnen, atravè de kè kontan sa, konbyen moun lavi w ka chanje. Ou pa konn konbyen moun vizaj kè kontan w sa ka chanje. Ka fè yo retire lafliksyon epi chanje l an jwa, chanje l an kè kontan. So, fè kè w kontan nan Senyè a. Paske pawòl Bondye a di konsa, pa pè, paske mwen ansanm avèk ou. Ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen enkyete w, paske mwen menm, mwen la avèk ou, m ap ranfòse w, m ap ede w, m ap soutni w, epi m ap fè tout bagay mache dwat. Se sa pawòl Bondye a di nan Ezayi chapit 41, vèsè 10. Sa vle di, pou sa tout bagay sa yo fèt, fò w fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Si Bondye di konsa, li di w pa pè, paske mwen avèk ou, ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen enkyete w, paske se mwen menm k ap ranfòse w. Sa vle di nan feblès lan, l ap ranfòse w. Sa vle di nan sikonstans lan, l ap la pou l ede w. Nan sa w pa ka esplike a, l ap la pou l soutni w. Nan sa ki fè w kabre an, l ap la pou soutni w. Nan sa ki fè w vle lage an, vle abandone a, l ap la pou soutni w. Fè kè w kontan nan pawòl sa. Ezayi chapit 41, vèsè 10. Fè kè w kontan. Priye Bondye. Priye Bondye selon Sòm 119, vèsè 30, vèsè 135, je crois. Li di, souri mwen ap anseye w tout lalwa yo. Sa vle di souri Bondye ap gide w. Souri Bondye ap dirije w. Souri Bondye ap fè w viv selon la volonte. Souri l. Priye Bondye selon pawòl li. Wi, souri Bondye. Fè figi w briye, sèvitè. Fè figi w briye, sèvant. Fè figi w briye. COVID-19 sa sipoze fè w konnen ke fè figi w briye, fè figi w kontan, fè konsi kontan, fè kè w rejwi, ou pa moun nan nonbè ki moun mouri yo, moun ki afekte yo, fè kè w kontan. Wi, fè kè w kontan. Make your face shine. Come on. Se ti ankourajman sa m te pote pou ou. Se ti konsèy sa m te pote pou ou. Se ti motivasyon sa m te pote pou ou. Se ti enspirasyon sa m te pote pou ou jodi a. Fè kè w kontan nan Senyè a. Wi, paske lè w fè kè w kontan, paske lè w fè kè w kontan, epi lòt moun ki bò kote w ap kontan tou, atravè de souri ki nan vizaj ou, atravè de souri ki nan vizaj ou. Paske moun k ap kòmande a, se Letènèl dèzame. Se li menm k ap fè w strong, se li menm k ap kouraje w, se li menm k ap di w pa enkyete w, pa bagay ou. Se sa l di. Gade nan Jozye chapit 1, vèsè 9, li di Jozye, ale, se mwen k ap voye w. Fè kè w kontan, pa enkyete w. Paske Bondye ki gen tout pouvwa, li ansanm avèk ou, l ap ansanm avèk ou tout kote ou prale. Bon, se bon, kisa w bezwen ankò? Fè kè w kontan, wi, atravè de kè w kontan w lan, epi ou ka fè yon lòt moun kontan. Pa bliye, pataje ti videyo sa yo ansanm ak tout moun ki bò kote w. Ke Bondye beni w, pase bòn jounen, pase bon rès semèn nan, nan non Jezi, ke gras Bondye kouvri w, epi m ap tann nou dimanch si Dye ve a 7 è PM.